Yo, Katye, m pa nan bagay sa yo, tande papa. M pa nan bagay sa yo, frè. A m gen avè w la, bòs. Yo, e pa ka menn, m bay misye etidye tab 6 menn, pou l pa janm konn tab 6, en, ou pa janm konn tab 6 menn, en. Kòman pou m pa konnen? Depi lè w fèk antre nan katriyèm ane a menn, en, m ap moutre w tab 6, ou ka konn tab 6 toujou menn, en. Ou sanble pa frè m non menn. Yo, èske doktè k pran kou lanmò sa menn? Ou sòt menn, en? Ann ale papa, repete aprè m, oke frè. Ann ale, 6 fwa 0, 0. W ap fè kaka, pa vre? Ale non zanmi m! 6 fwa 0, 0. 6 fwa 0, 0. 6 fwa 1, 6. 6 fwa 1, 6. 6 fwa 2, 12. 6 fwa 2, 12. 6 fwa 3, 18. 6 fwa 3, 18. 6 fwa 4, 20. Oh, talè. Kiyès moun sa k ap rele m la, mesye? Alo, vwazin nan, kòman w ye la? Enben, m anfòm wi. An, m pa vrèman okipe la non. Katye m ap moute fè yon bagay la wi. An, ou te bezwen m? Enben oke, m ap vini. Yo, Katye, ou mèt tann mwen la a menn, paske. Bon, kot Katye gen nan fè la? An, sa vle di non vwazin nan m annik site a la, Katye gentan disparèt dèyè m nan? Hein? Non vwazin nan m annik site, misye gentan, misye p ap kite visye. Non, li p ap kite visye. Yo mèt retire misye lekòl, yo mete misye nan visye. Non vwazin nan m annik site menn, misye gentan disparèt dèyè m nan menn. Katye! Kòman? Man! Men devwa mwen, m ap vini.